pral di moun yo Jezi? Kot Kendji la? Isi a, ou wè lavi sa? Yon nèg ki pa marye, li bon anpil wi. Paske se a de difikilte ke m jwenn nan maryaj sa non. Men jodi a sè Daphnée rale wòch sou mwen. Kisa m ap fè? Kay la, kounye a menm la ke m ap pran bon ti van. Oh, Ralph, ou gentan geri? Oh, Ali. Kòman w ye? Kòman w ye? Ah, m trè byen, ou menm? Anfòm wi. Kijan poto kounye a la? Ebyen, nou pa twò pi mal non. E kisa w te gen menm? Ah, m pa gen anyen non. Sèl sa ke m pa t santi m byen sèlman. E vre? Wi. Tèt chaje, mwen janm deyò la. Kote w pral la? Pou m fon ti chita. Oh la, m t ap rive epi m wè w. Sa pa la lontan m pa wè w wi. Ah, m la. M la, ou konnen m la. A wè sa kijan bagay yo ye menm. Ebyen, nou la toujou menm jan. Konnen difikilte ke m ap jwenn nan maryaj la. Pa nan maryaj sa toujou. A se blag m ap pale avè w non. A pou dat. A pou dat w ap pale avè m? Bon, m pa janm wè w. Bon, sa vle di si w te wè m, w t ap ban m repons? Bon, m pa janm wè w. Enben, men mwen kounya. Men mwen kounya, si w ap fè kè m kontan tou fè l kontan. Kè kontan? De kisa? Kòmsi w bliye de tout sa nou te konn pale yo? Malad sa, m pa kwè. E a ki fanm li chita la menm? Anben se pa sèl madanm ni Ralph genyen. Sè Daphnée t ap manke m dega poutèt Ralph, poutan li plen lòt fanm nan tout zòn nan. M pa kwè yon bagay konsa. Ban m swiv byen pou m wè. M pa kwè. Gade, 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 gade. Li poze k ap rete gade sa ap jwe ak ti wòch. Depi w wè yon jenn fanm konsa, ti gason ap pale avè yo, se ti wòch, ti flè. Fò m konn kisa y ap regle la. Fò m konnen. Wi, de kisa w t ap pale menm? Ralph, kijan w fè ou toujou bliye? M pa bliye non. M pa bliye, sèl sa ke m gen yon nonb de tan ke m pa wè w. E vre, sa vle di si w pa wè m. Si m pa wè w? Si w pa wè m, ou bliye, ou bliye m nèt, nèt, nèt. M konn kote w rete? Ou vle m mennen w lakay mwen? Kounye a menm m ap mennen w lakay mwen. Non, m pa bezwen al lakay ou. Ou pa bezwen al lakay mwen? Non. Poukisa? M pa bezwen al lakay ou. Epi fò w al lakay mwen wi. Ou konnen madanm mwen pa vle. Madanm ou pa vle. Ann kite sa tande. Sa pa gen pwoblèm non. Se pa renmen w te di w renmen m? Ebyen m dakò nou renmen. Men s on sèl bagay, konnen m gen madanm. Ou dakò nou renmen vre? Wi, nou dakò, m dakò nou renmen. Oh, mèsi. Se vre, Ralph? Wi. Men s on sèl bagay ke ou p ap enpeche m avèk madanm mwen non. Eh, pa gen pwoblèm non, se sa pou w pa t di m, ou di m li pa gen pwoblèm. Men pa gen pwoblèm, e kote w ap bay la? M ap rive anlè a, e pa sa m sot di w la a. Ou vle m al mennen w lakay mwen an? Kounye a ke ou gen yon lòt randevou? Jalou gentan fè la a. Non, m pa fè jalou non, men se yon sèl bagay ke m konnen, nou pa pou kont nou. Ebyen Ralph, kilè w pral lakay mwen? M pa pral lakay ou non cheri, ou tande sa m di w, m gen madanm, sa vle di ke nou kapab e nou renmen yon sistèm amitye, sa ka toujou rive gen yon amitye, men pou w di konsa e lakay ou, e kontrè, kounye ou vle pou m al mande pou m al mande yon dezyèm fwa ankò? Ok la. Antouka, pa gen pwoblèm, n ap ale. Ebyen ok, ebyen n ap wè ankò. Wi, n ap toujou wè. Ebyen ok, mèsi wi cheri. Mèsi tou. Ah! Hey! Sa m ta fè la? Li kòmanse ta la wi. A kite l. Kite l la wi. Nan 4 è devan jou a m ava lave. a, m a pase pran l. M a pase pran l nan katye. Li twò ta la. Kounye a la, m tande l ap pale m de madanm li. E vre, madanm ou pa gen plas li la cheri. M pral fè tout sa m konnen m kapab pou m ba w bon ti manje, bon ti bouyon cheri a pou m kenbe nèg la. Fanm nan ale wi, fò m al pou li kounye a. Bonswa Ralph. Oh, sè Bobina kòman w ye? M anfòm wi. Anfòm? Sa w gen w fache konsa? M pa gen anyen. Ou pa gen anyen epi w fache w boude. Epa lòtrejou, sè Daphnée vin la l ap manke m dega, ou menm menm nan ou lè w pa di B ou pa di C, lè w wè sa e deplase w deplase, ou pa menm pale avè l pou l konprann, ou annik deplase. Jan w fè konnen m pa pale ansanm avè l? Ou te pale avè l? Si ou te pale avè l ou t ap klase l depi devan m. Lè w vire do l la, e pa de koze l pa di m non. Men se pa sa tou, sè Bobina, m pa wè anyen pou m te di. Ou pa wè anyen pou w te di? Sa k fè w pa t wè anyen pou w te di? Men yonn tou pa konnen ke mwen menm avèk sè Daphnée nou marye. Ki te mele m ou menm avèk sè Daphnée te marye? Ki te mele m? Si se ou menm ki te jwenn mwen. Li menm di konsa o jou l ta wè mwen ansanm avè w. Hey! Humm. O sa l ap fè m, m p ap kapab. Enben, ou menm ki konnen avèk sè Daphnée, nou mache nan menm asanble. Mwen menm ki konnen swen avèk sè Daphnée, enben cheri, byen jwenn, byen kontre, tande. Byen jwenn, byen kontre. Epi tou, e fanm sa m te wè la, ki fanm li ye la? M panse se sèl sè Daphnée w te gen, wi. M ta fanm la? Ou ta fanm la? Hey! Enben m avè l. E kounye a fanm nan deplase la, wi. Kounye a fanm nan deplase la? Wi. Bon, on ti dam k ap pase la nou toujou, se yon kamarad de klas mwen ke l ye. E vre? L ap pase, li salye m, li fè yon ti chita epi m te gen fanm ki te vin kote m la. Kamarad de klas mwen l ye tou. L ap vin di l pa t gen fanm. E kounye a wi, kounye a fanm nan deplase la. Men antouka sè Bobina, ou wè pwoblèm mwen la, m tèlman gen pwoblèm k ap travèse m ansanm avèk Daphnée. Ou wè si yo te nan pye m m pa t ap ka mache. Chay la twò lou pou w depoze l atè. Si l twò lou pou w depoze l atè. Ki chay ki te twò lou pou mwen an? Sè Daphnée. Sè Daphnée. Si w gen pwoblèm, se yon chay li ye, depoze l atè. Ou pran yon lòt chay ki pa twò lou. Sa nan wout ou ye? M pa konn sa w ap di m la non. M pa ka chita? Epi lòt jou m tande w ap di yon bagay. Kote w jwenn sa w ap di a ou renmen m? Sa li la? Oh oh, premye fwa w tande moun renmen moun? Gad yon gason. Yo di m yo renmen m, yo tande yon bagay. Oh oh. Pa depoze sè Daphnée m ka pran plas la tande. Ranse. Ah! Sè Bobina, m kite w la nan men. Sa vle di ou bezwen pran plas sè Daphnée a tou? Talè, premye fwa tande bagay sa. Enben, se chans m pa genyen. Chans ou pa genyen, gad figi mawozo a, chans li pa genyen. Bon sa sa? Kòman fè ou tonbe? Zaboka prèske bon la. Lòt semèn nan la, nou pral jwenn zaboka wi. Ey, mayi sa yo tou, yo prèske bon wi. Se, ou pou sou. Se, sa, mwen, m ap toufe ladan yo rèd tou wi. Ok, tande ok. Ey, wè, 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 m pa dakò avè w non. Kisa? Konnya, chak w ap pati fò m la wi. Kote w fè m prale? Poukisa? Lè w disparèt konsa, e bon, e bon si se pa t ou menm la, li te ka pran m wi. Enben, enben, fò fè respè w tou wi. Fò m fè respè m. Wi. Manman m t ap mete w deyò wi. Se paske m di yo te fè w te sove m wi. Li pa t ap mete w deyò. Fò n al lakay wi. Gad on nèg lèd. Woy! Bon, nan katon an, bon, genlè nou pa respekte granmoun. Ey, misye son bon nèg yo fenk lage. Bon, nan katon sa la, bon, timoun pa respekte granmoun ankò, bon, e pa m ap pase timoun yo ap derespekte m, wi. W ap pase ap derespekte w. Woy, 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 woy. Nan ki simityè yo ranmase w? Ey, ou pa sonje, misye son bon nèg moun yo jwenn wi. Bon, m konnen, m konnen timoun bò isi a pa respekte granmoun. Mezanmi! Nan bon jounen an, jou va jou vyen. Kon wè, lè sa, lè se, lè se pa malongo wè, son seri moun figi yo sou konn se figi leza wi. Mesye! N ale, n ale lakay. Lakay nou prale wi. Mesye, mesye! Ah, bò isi sa gen bagay pou wè. Chans m pa gen. Bonswa, Ralph. Oh, Catherine, kòman w ye? Mwen anfòm, wi, e ou menm? M anfòm, wi. Ah, ok, aprè sa, di m non kòman maladi a ye avè w kounya a? Ou anfòm? Ebyen, nou pa twò pi mal non, ou konnen. N ap fè efò. Ah, ok, ok, ok. Ou te di m na gentan pale men mwen. Ebyen, kisa w di menm? Kisa w di? Bon, ou konn sa m te di w yo deja, kounya ou gentan bliye sa m te di w yo? De kisa w t ap pale menm? Ou pa sonje de kisa mwen avè w t ap pale lè m te kwaze avè w lòt bò a la m t ap pale avè w? Ou pa sonje de kisa nou t ap pale? M pa sonje, ou ka raple m? Ah, ok. M ap raple w. M ap vin, wè kounye a m ap vin dwat sou ou. Ou bliye ke m te di w ou se yon bon ti gason, m apresye w anpil? Se yon bon ti gason? Wi. M apresye w anpil fason. Gen se chans m pa genyen. Nan kisa w pa gen chans lan? Bon, w ap jwenn fanm di li renmen w. Bon, kounye a pou jwenn di m renmen w. Bon, sa vle di ke yon fanm renmen m, se chans ke m genyen? Se pa chans li ye. Bagay sa pa fasil non pou yon fanm leve pye l pou l al di yon gason l renmen l. Ou konn bagay sa fasil? Bon, ou jwenn li ou pa tou, ou pa tou Men poukisa ke se mesye marye yo sèlman ke yo toujou renmen? An ou marye? Mwen pa wè gen vizaj moun ki marye non mwen. Epi tou menm si w te marye sa sa fich mwen. E renmen m di w m renmen w. Ou pa konn lè yon fanm renmen w, m renmen w. An m di ke men nou pa respekte lè yon moun marye? Oh, m pa nan tout pale sa avè w, m renmen w. Ou renmen m? Wi. Ou ka toujou renmen m. Ou, m renmen w se pou di m kounye a la. Men sof ke m p ap kraze maryaj mwen an. Antouka, m marye, m marye. M pa gen pwoblèm avè w, m pa di w kraze maryaj ou. Ou pa di m kraze maryaj mwen? Non. Sa w vle di pa la? Si w kreyòl, w a konprann sa m di w. Ou s on bèl timoun, w ap jwenn yon moun. Wi, m konnen m s on bèl timoun. Antouka, pou pwoblèm ke m genyen, m p ap chache lòt pwoblèm mete nan tèt mwen ankò. Ki pwoblèm ou genyen? Ok? Ki pwoblèm ou genyen? Paske pou difikilte m ap jwenn nan maryaj sa, e m wè se atò ke m ap jwenn difikilte, m panse se sèlman nan maryaj ke m te kapab jwenn difikilte. Pou paske m di w m renmen w nan ki fè w jwenn tout difikilte sa yo? Catherine, ban m di w yon bagay, ou se yon jèn timoun, ok? M panse ke w ap jwenn yon nèg pou renmen ansanm avè l. Bon, e kon se ou m renmen an? Antouka ke e kanton an plen, plen jèn ti gason. Nan kanton an, sèl ou m wè m renmen, sèl ou m, sèl avè w m wè m te ka renmen. Ebyen mache toujou. Ebyen ok dakò, kòm ou fè m wont ou kite m kanpe la, yon lòt fwa ankò lè n kwaze, ou gen tan m konn papa m la pou sa tou cheri, m pral tcheke papa m pou ou. M pa gen anyen ke m ap di w non. Anben, an pa pale ale cheri, m pral tcheke papa m pou m konn papa m p ap kite w, p ap kite w konsa fò m genyen w. Linda, mete l la. Make, pa pote pa bon. Lòt semèn nan la, nou va jwenn zaboka wi. Ey, mayi sa yo vye paske bon. Se sa, mwen ap toufe ladan yo rèd tou wi. Ey, wè, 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 m pa dakò avè w non. Kounye a, chak w ap pati fò m la wi. Kote w fè m prale? Bon, epi lè w ap disparèt konsa, e bon, e bon, si se pa t ou menm la, li te ka pran m wi. Fò fè respè w. Fò fè respè m. Ey, manman m t ap mete w deyò wi. Se paske m di yo te fè w te sove m wi. Li pa t ap mete w deyò. Fò n al lakay wi. Sa se nèg lèd. Woy! Ey, misye se yon bon nèg yo fenk lage. W ap pase ap derespekte w. Woy, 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 woy. Nan ki simityè yo ranmase w? Ey, ou pa sonje, misye se yon bon nèg moun yo jwenn wi. Ou wè, lè sa, lè se, lè se pa malongo ou wè, se yon seri moun figi yo sou konn se figi leza wi. Mesye! Lakay, lakay nou prale wi. Mesye, mesye! Ah, bò isi sa gen bagay pou wè. Ou pa janm pa gen twalèt ou menm, ou pa janm pa gen twalèt. Manman mouri nan movèz kondisyon. Manman mouri nan movèz kondisyon, bon, byen ke se nou de a ki la, bon. Se pou chache mwayen pou konsole w. Ou konnen, se nou de sèl grenn nan ki la. M pral wè si m ta chache yon vye malere pou kenbe w pou pa andedan vye kay la. Bon, sa m di w la. Bon, papa, kòman manman m fè mouri menm? Ou di l mouri nan movèz kondisyon. Bon, ou konnen, manman w mouri akòz de Ral ki fè manman w mouri. Manman w mouri nan movèz kondisyon akòz de Ral. Kòman akòz de Ral sa? Akòz de Ral, manman w mouri. Akòz, akòz Daphné? Daphné pa bò isi ankò. Menm kote Daphné pa bò isi ankò. Ou konnen Ral se yon nèg ki maledve, m pa t janm konn si avèk Ral. Daphné pa bò isi a. Manman w antre panse, antre panse, antre panse, bon. Manman w vin arive mouri. Se sa fè manman w mouri akòz de Ral. Manman w vin mouri nan movèz kondisyon. Ou pa konprann? Sa di, manman m mouri nan movèz kondisyon. Nan movèz kondisyon. Se Ral ki fè manman w mouri. Mwen, m konnen. M konnen jou va jou vyen, m ap kontre avè Ral kanmenm. Ralph malad, wi. Bon, sa y ko wè. Li malad, sa y ko wè. Bon, si pa pou yon sèl bagay, m voye pran l tou vivan, wi. Si m byen konprann, ou konplis nan malad Ralph la? Bon, si pa pou yon sèl bagay, m voye pran l tou vivan. Sa y ko wè deja. Yon sèl vye malere a m gen, li nan kòz vye malere a mouri. Pou l malad, pou m sezi pou maladi li. Bon, n ap kontre. Bon, jou va, jou vyen, wi, n ap kontre. Bon, gade. M te gen pou m bezwen Bwayis. M pral wè si m a jwenn Bwayis. M ap vini. M te vin kote w lòt jou, wi. Ki moun sa? Bwayis. Bwayis? A bon, m ap rive bò kote Bwayis la bò. Men ok, fè pridan. Ou konnen se ou yon sèl w kap la, lè w antre fè yon bòt la, ou pa rete deyò a non.